N ap di yon gwo bonswa a tout Ayisyen, Ayisyèn k ap gade ti videyo sa, nou swete nou pataje l. Ou menm ki Ayiti k ap plenyen ou bezwen travay, lavi chè, chomaj. Imajine w byen, si lakay te gen lapè, te gen sekirite, te gen tout sèvis nan yon peyi serye Leta ta dwe mete, nenpòt moun ki ta genyen yon ti lajan nan men l, oubyen nenpòt moun k ap viv nan dyaspora, ta gen yon bèl ide konsa pou ta mete yon bèl ti biznis konsa, ou konn konbyen anplwa sa t ap jenere? Sa t ap kapab jenere anpil anplwa, paske t ap gen yon vakasyon nan maten pou rive midi, epi de midi pou rive 11 è a minwi nan aswè. Men, pou kondisyon lakay, èske yon jèn gason oudimwens yon jèn fi ap gen nan men l 3, 4 mil dola ameriken? Èske nan kominote kote l fèt la, oudimwens nan nenpòt vil nan peyi Dayiti, èske jèn sa yo prale pou yo envesti tout lajan sa nan yon kondisyon kote ki pa gen sekirite, kote ki pa gen lopital, kote moun pa respekte moun? Mwen ta renmen chak grenn Ayisyen k ap gade ti videyo sa a poze tèt yo yon kesyon. Poze Leta nou yo yon kesyon. Gade, se pa menm yon gwo bagay ki ekstraòdinè dekwa, men sèlman kote ki genyen moun k ap panse, kote ki genyen moun ki gen yon plan batay, yon vizyon tout bon, yon bèl ti antrepriz konsa, nenpòt jèn antreprenè ta ka fè l ann Ayiti. Nenpòt jèn ki vle genyen yon bèl vi demen, yon bèl fanmi, te kapab avanse avèk yon bèl ti biznis konsa. Se pa menm yon bagay de liks jan nou panse a. Men pou Ayiti, li oblije liks. Men ni. Mwen swete tout jèn ayisyen k ap gade ti videyo sa a, pataje l. Chita, panse, reflechi avèk avni jèn fanmi nou vle fòme yo. Panse avèk avni fanmi pa nou nou genyen nan moman an. Tout jèn k ap viv aletranje ta renmen al envesti nan peyi yo, al envesti lakay. Men di m nan ki kondisyon ou pral envesti lakay si lakay pa gen kondisyon ki reyini yo tankou tout lòt peyi k ap avanse. Se sa m ta vle konnen. Men ni, jan n ap gade bèl ti biznis sa a, mwen kwè chak Ayisyen k ap viv aletranje ta renmen gen yon bèl ti biznis konsa. Ta renmen fè l lakay tou. Men, èske kondisyon yo reyini? Èske n ap kite malfetè? Èske n ap kite anbisyon? Èske n ap kite rayi lòt la pou sa ke l genyen? Panse byen, si nou tout pran konsyans, nou kapab genyen yon bèl Ayiti, Ayiti nou reve a. Si nou tout mete tèt ansanm, nou kapab genyen peyi nou vle a. Mwen di mèsi a tout moun k ap gade ti videyo sa a, avèk bèl ti antrepriz sa a, kote chak grenn Ayisyen reve viv lakay.